Please, m priye w yon gras, kite m sove lavi m, man. Kite m sove lavi m, m bezwen lavi m. M bezwen lavi m pi enpòtan, kite m sove lavi m, man. Papi, tande cheri, m ka konprann ke ou pa pran zozo ankò, men èske ou pa bay? Oh, sa e kiki, man. Yo, wè misye, wè masisi sa, m pral bloke misye, man. Yo, sa se kiki chanje vwa l, wè masisi sa, m pral bloke. M pral bloke pi fò masisi yo, m pral bloke pi fò. Paske wè nèg sa yo, nèg sa yo pral fè m vin gen yon lòt panse, nèg sa yo pral detounen m. Yo pral detounen m, baz. Sa e kiki ki rele w, l rele sou yon lòt nimewo. M pral bloke depi se masisi k nan kontak mwen, baz. M pral bloke tout. M pral tou bloke w, baz. M pral tou bloke w, baz. Misye frekan wi, man. Misye rele sou yon lòt telefòn wi, man. Ou wè de tenten, man. Waw. Atchè, misye frekan, man. Waw. Misye frekan, man. Gad misye rele sou yon lòt telefòn, li ba yon lòt vwa, man. Gad jan pousi frekan, man. Alo? Guys, guys, rekòde sa mwen. Tati Mendel. Sa pou rekòde pou a? Pou yo rekòde sa m pral di w la. Pou yo rekòde l mwen. Sa w pral di la, baz? Yeah. Bon Mendel, jan w bay plezi. Men Tati Mendel ki mete yon tenis. Pèp la pa vle wè l. Tati Mendel, m ap sonje w, m ap sonje w, man. Yo, masisi w ye, baz? Non, non, Guy, Guy, menm jan avè w mwen. Ah, ben ok, frè. M pa nan pale a pousi non, frè. M pa nan pale a pousi aswè a non, baz. Non, m pa nan pale a pousi. Nenpòt pousi k ap bay, n ap pete tèt li. N ap bay malgre aswè a. Wè Kiki, depi m jwenn, m ap fann tèt misye a yon kout pwen. Tou pale w, baz. M ap fè live mwen, misye yon vye pousi, man, misye vin rele nan live mwen, man. Misye vin gate, misye vin gate live mwen, man. M ap fann tèt misye a yon kout pwen, baz. Tou pale misye, man. Tou pale misye. Tou pale misye. M ap fann tèt misye a yon kout pwen, man. Fè live mwen, misye rele, misye ap bagay. The person you are calling. Kiyès sa k ap rele m nan? Ki moun sa k ap rele a? Hello? Bonswa, Tati. Bonswa, bèl bebe. Sa k ap fèt, cheri? Sa k ap fèt, bebe? Anfòm, wi. Anfòm. Mwen rele se pou m kapab felisite w. Mèsi, cheri. Mèsi, baby. Donk, sa m ta swete, m ta swete ke sa w ban nou an, ou kenbe li. Sa w sa ye, baby. E ke si se Jezi vrèman, Bondye pa m nan ki rele w, m swete ke li rele w pou bon. Paske ou se yon bèl ti gason, hein. Mèsi, cheri, mèsi. Ou gen mennaj? Si w ap sèvi Bondye, w ap vin pi bèl toujou. Mèsi, cheri, mèsi, my love. Ah, ok. Dakò, baby. Dakò, cheri. Hello? Yo, Mendel, sa k gen? E ba nou, frè, sa k ap di? Poze, m ap gade. Yo, m te bezwen konn èske w serye oubyen jwe w ap jwe? Kòman si m serye oubyen jwe m ap jwe a, baz? Oh, mwen, lè w di w vire vin di gason, kote w met bra m? Kote w ban m met bra m mwen menm? Sa w vle di pa la? Èske m ap toujou ka kon, m ap kontinye kon yon di gason oubyen? Yo, bon m di w m kite yon monn menn, misye rele, yo, ou ekri m plizyè fwa menn, m pale ansanm avè w baz, kounye a w vin rele pou w vin pale kaka menn. Non, m pa Yo, pale mwen di w kaka baz, mwen di w baz, mwen di w mwen pa, m pa nan mond sa ankò frè. Baz, e mwen menm ou gate a? A kisa m gate w la baz? Bon w te asepte fè afè w kounye a w di m gate w menn. Sa misye ap ban m kenbe pou li la menn? Yo, m pa gen pwoblèm ou pran fanm ou pran sesi w ap kontinye pran bra a baz. Yo, m ap fè live mwen menn, e sa m di w menn, wè ba, wè, yo, m ap tou pran poz. Timoun, m ap oblije pran poz paske si chak tan m ap fè live, pil nan nèg yo m konn ap trip la ap rele, ap bagay, m p ap ka nan tout bagay sa yo. Non men. M p ap ka nan tout bagay sa yo, guys. Non men, li pa bon konsa. Yo, baz, mwen di w sa, nou pa, pa gen anyen k ap ka fèt ankò antre nou, frè. Tout sa ki te fèt gentan fèt, tout bagay gentan pase, dja. M nan yon lòt vi, baz. New me, new life. New me, new life, frè. New me, new life. E pa sa l ye, baz. Enben, w ap oblije rete, w ap oblije rete konsa, frè. Yo, baz, e pa sa l ye. Yo, ban m di w, yo, m di w, baz, m p ap ka rete anpil ap pale avè w, baz. Bye. Trèk de bagay, misye funny, man. Pale lòt moun ki nan lari a, tcheke yon lòt moun, alo? Pale lòt moun ki nan lari a, sa k ap fèt, bèl bebe? M gate san m la, men. Anfòm, wi, cheri. Kòman w ye? M byen kontan anpil, wi. M byen kontan anpil. Se vre? Wi. M ta swete pa manti w ap bèl. Manti pou kisa? Pou lòt semèn pou m tande ou tounen me Tati Mendel. Non, pa nan bagay sa. M chanje lavi m cheri, m chanje lavi m. M gen rezon k fè m fè l cheri, ou konprann? Yeah. Yeah, m gen rezon k fè m fè l. Yo, moun k ap voye demand yo, m ap pran de twa moun k ap voye demand. Ebyen ok cheri, ok. Ban m pran kèk moun k ap voye demand la. Hello? Kiyès ki voye demand la? Moun sa pa moute non. Hello? Yo Wendel. Sa ka fèt baz? Ou vin nan mond mwen an frè. Ah, ou konnen. Ou konnen. Antouka byenveni nan mond ti gason an frè. M kontan hein. Pa gen pwoblèm tchou. Mèsi man. Kale kò w, kale kò w. GGG dan dan dan. Anben ok. Yeah. Respè frè, respè tchou. Respè tchou. Ey Wendel ann pale, banm di w yon bagay. Sa ye la frè? Ey, e pa dènyèman m wè w inbox mwen men yo, manman manman m di m e bon e bon zanmi l ou ye papa. Bon e son w konn al manje ti gwav e lakay mwen. Enben ok frè. Enben ok. GGG. N ap pale baz. Respè frè. Respè. Hello? Yes, hello. Sa k ap fèt cheri? Anfòm Mendel, sa k ap fèt? Anfòm wi baby. M ka poze yon kesyon? Ou ka poze kesyon an. E mari w lan menm? M gentan divòse cheri, ou kwè m di sa deja my love. M gentan divòse. Oh, m pa t ap swiv, m pa t ap swiv sa. Se pa sa m pa ap rele. Sorry pou sa. Anben ok baby. Dakò. Ou gon bèl ti vwa love. M ale Mendel. Hello? Yo. Hello? Yo. Sa k ap fèt baz? Dat m nan apèl la la men m voye request ou pa janm vle pranm sak pase. Nan ki apèl ou ye a? Sou tiktok men m voye request ou pa janm vle pranm. Ki non w? Poseidon oh ou gentan bliye non m? Ou bliye nimewo sa? Yo, ou kwè m. Alright baz, ok, m ap pran w talè. Yeah. DP! DP! Mesye la. Poseidon, kot Poseidon ye la? Guys, m ap pran apèl ankò. Yo ak gen la. Sak cho baz? Poze. Ap jere konsa menm, m pa konprann ki game sa? Kòman ki game nan? Ou serye a game sa? Sa w vle di la? Dènyeman e pa sa w te di non menn. Dènyeman m konn menn bagay wap byen wap depale wap di m ou pap ka wap ka pran lòt moun menn kounya wap jere kaka sa ki kaka wap fè m la? Yo bon m pale avè w menn epi tou wap vin fè kaka sou live sou live mwen menn. M pa di w m kite vi sa menn. Dènyeman m fè live avè w menn madanm mwen kite m akoz de bagay sa bro ou pa ka fè ou pa ka fè kaka sa E sa ou te gen madanm kounya mwen m gen madanm tou baz. M potko gen madanm. Bon mwen m chwazi m chwazi kite fanm pou ou menm kounya w fè m kaka sa ki bagay sa. Baz m pap ka jere menm game yo avè w non frè. M chanje men m pap ka jere menm game yo avè w baz. Ou pa fè sa monchè, ou pa fè bagay yo konsa monchè. M te pale ansanm avè w deja menn. Bon jan w dous sa menn konsa wap kite bagay yo menn. Yo baz, wè nan mòd mwen ye la baz, m bezwen viv anpè frè. M bezwen viv anpè e fanm ki enterese m la frè m. Fanm ki enterese m, se fanm ki nan lespri m, se fanm mwen renmen, tankou depi se bagay nou te gen ansanm, bagay sa yo nou te konn ap trip, nou te konn ap tankou fè ti soti bagay, konyen youn lòt bagay sa yo, tout bagay sa yo kanpe baz. M poko janm jwenn yon fanm souse bwa m byen tankou w non bro. Yo baz, silvouplè men, ann kite jan de konvèsasyon, ou wè gen enpe nan nèg yo m bloke, ou wè ou menm, Depi ou wè ou pa ka tankou eseye konprann mwen baz, map bloke w tou baz. Please. Ou kwè wap bliye Tan nou te konn pase, yo m chanje vi m menn. Ou kwè wap bliye zozo sa vre? Yo, ou kwè m di w m chanje vi m menn. Avwe jan wap foure zozo sa nan gòj ou menn. Ok, men lè sa m potko pran desizyon an baz. Kounya m pran desizyon an, ki pwoblèm ki genyen la menn? Kwaze m pa kwaze w atè. Tande m tande desizyon kwaze m poko kwaze w atè. Sa misye ap di m la menm? M poko janm jwenn yon fanm souse bwa m konsa non menn. Ou pa fè bagay yo konsa menn. Yo, misye genlè pa tande sa m di menn. Baz, mwen di w mwen pa nan jan de vi sa ankò menn. Ok, so chèche yon lòt moun frè. Ebyen sa w ap fè menm? Lè w kite sa, nan kisa w lage m menm? Bon nan kisa m lage w la? Va gen lòt moun ki gen. Si w vle kontinye a vi w, sa se chwa w, m pa pral tankou jije w. Se sa k fè e pa pou di m pral ledmi nou. Men wa sonje m, wa sonje m pa t. M pa pral ledmi w baz. M pa pral ledmi w, sof ke gen de seri de game ki konn fèt, ki p ap fèt ankò. Sa e tit, rete nan telefòn bagay sa yo, m pap ka rete nan jan de bagay sa yo. Depi m kwaze w a di m ap kase tèt ou paske ou pa respekte brother. Gade oparavan e ou k tap mete m cho. Kounye a ou vin di m sa. Tèt mwen. Misye genlè fanm, on ti piti m ye baz. Misye genlè fanm, wap di la menm. Ale pa serye a bouch ou non frè. M ap kase tèt ou. Depi wè w pa tounen. Pa gen lòt blood ki nan lari a. Chèche yon moun ki ka fè, ki asepte fè menm bagay ansanm avè w menn. Ou te konnen m konn konyen lòt gason, ou pa konnen sèl ou m konn konyen? Ah ben ok, so case close. Tout bagay fini paske m nan lòt vi m baz. Bon m fin gate. Pa gen anyen m pral fè, m pa gen anyen m pral kontredi. Kou m gate a kounya w ap di m, w ap di m afè pa w kounya. Kisa w vle m fè? Pou m kite vi ki bon pou mwen pou m sove nanm mwen? Of course, bon mwen m dakò m renonse madanm mwen kite mwen m pa nwi. Bon sa e bagay ki regade w frè. M pa nwi, m pa di w pi dous ke madanm mwen men gen bagay ou jere, ou jere byen monchè, gen bagay ou jere byen, madanm mwen poko nan level sa yo, ou konprann? Sa yo ankò baz. Yo please man, please fè sa pou mwen man, pa nan game sa yo man, kite m viv vi m man. Level w ap bay la. Viv vi m baz. Yo, misye se yonn nan nèg yo man, nan pil ti mesye yo man, e misye ki pi, ki pi, ki pi bagay man, misye toujou ap nwi man. Level w ap bay la. Misye banm vag baz, m di misye banm vag timoun please, fè misye banm vag timoun pa e, yo, m pa, m pa nan gason ankò frè, m pa nan gason ankò baz, fò w konprann mwen man. Anben lè konsa pa, pa, pa met moun cho pede mande moun fè masisi ou pat konnen, ou pat, ou te vin jwenn mwen nan masisi? Oh! Men w te asepte fè l ansanm avè m wi baz. Men kounya w pa ka chwazi lage pye w konsa, bon w fin pran m ou mete m ladan w ap. M chwazi lage pye m, m santi m pa m pa vle fè l ankò. M lage pye m, kounya ou menm si w vle rete w ap rete, ou pa vle rete w ap fè vi w baz, sa misye ap di m la. M te fòse w, èske m te fòse w fè masisi? Sa misye ap ban m kenbe, èske m te fòse w fè l? Oparavan m pa t di w m gen madanm m pa konn jere game sa yo? Ok, men w di w ap fè eksperyans, ou fè eksperyans ou wè l bon w rete. Ebyen sak pase w menm poukisa w lage pye w? Mwen konn m lage pye m paske m pa lide m pa di m fè l ankò baz. Ou pa respekte blòdè menn, ou pa respekte wap banm level. Sa misye ap di la? Sa vle di pou m retounen back nan yon mond pou tèt ou menm? Sa vle di m pi renmen tèt ou pase tèt mwen? Of course. Ou oblije. Oblije se pou sa gen bagay ki ka rive w kote w ye New York la m ka vin m ka vin fè m ka fè m ka fè patnè m kase tèt ou kote w ye a bro. Paske m pap ba w konyen m ankò? Of course. Oh misye genlè fou menn. Yo si w sou baz. Al fè al fè yon ti soup joumou. Al fè yon ti al fè yon ti soup. Al fè yon ti soup joumou bwè tande. Depi lè w tap ou tap ou tap mete m chalè m pat toujou di w a yon deranje w a yon deranje w ou annafè la. Ah ben baz m pa gen anyen m ka fè pou ou non frè. Pa gen anyen m ka fè pou ou baz. Ou wè sa baz. Sèl sa map mande w. Ou bèdè tounen. M pa gen pwoblèm m pa pral ledmi w paske pou mwen menm sa w ap fè a.